Alo sè m, ou pa tande? Avan la frè Paul vin legliz la. Tande l gentan pastè. Pitit, e sa m tande la tou wi. Genlè paske l gen machin nan. Genlè sa pitit. Mezanmi! Pas, pas, vyen m pale w monchè. M pral fon legliz la m ap premye pastè w ap dezyèm tande. Non monchè, m fè tout tan sa nan teyoloji, e kòb liv mwen yo, m p ap tire yo. Bon, bon, e kòb tè pa m nan, m p ap tire l tou. Sou fyèl mwen w ap pase. Bon, w ap gentan konnen. Hehe! Kretyen yo, nou mele! Gade pastè, gade pastè, men kote apot yo? Kote yo, kote yo? Gade pastè, gade pastè, men kote pwofèt yo? Kote yo, kote yo? 1, 2, 3, yon sèl legliz. Gade pastè, men kot evanjelis yo? Kote yo, kote yo? Gade pastè, gade pastè, men kote doktè yo? Kote yo, kote yo? Nan ansyen levanjil la. Legliz la te konplè. Pa t sèlman te gen pastè, men te gen lòt sèvitè ki t ap ranpli lòt ministè. Men pouki? Pouki jodi a nou egzistans sèlman yon grenn don nan don ministeryèl yo? Èske se genyen ki pa gen lòt? Oubyen se je n ki pa ka wè rès yo? Sa k konnen? Bondye pa responsab neglijans okenn lidè. Si n pa dakò peye pri pou n krisifye lachè, kòman nou vle gen yon zye espirityèl pou n wè kiyès nan mitan pèp la ki gen tèl don pou ranpli tèl ministè? Mezanmi, nou antrave! Nèg la fin pran règ baf li nan reto oubyen nan filo, san apèl, li pa wè lòt bagay pou l ye. Pastè! Menm nan lekòl teyoloji, w a sezi wè, youn pale lòt apot ou pwofèt, men se yon sèl non youn ap bay lòt, pastè. Men, ala ti tach fasil, papa! Se pastè! Nan ansyen levanjil la! Pa t sèlman te gen pale an lang, men te gen fratènite. Menm si youn te gen yon sèl ti pen, li te dakò pataje youn ak lòt. Kounye a, se yon levanjil, chak koukouy klere pou je w. Olye n aprann renmen, nou pito divize youn ak lòt. Anndan legliz kounye a, li fasil wi pou idantifye chèz gran nèg ak chèz malerèz. Yon sèl bagay mwen konnen, o dènye jou, ni desen m, ni desen w, tout ap korije! Ak menm règ! Nan tan lontan, zo Elize wi leve moun mouri, mouchwa apot Pòl geri moun malad, bwate te mache, avèg te wè, e menm soudè te tande. Kounye a, lè n priye ak yon malad, olye l soulaje, se doulè l nou ogmante. Rezon an, se paske lè n vin legliz, tout priyè nou, se jwenn yon bout viza pou n vwayaje, men nou pa vin dèyè Bondye vre. Nan levanjil reyèl la. Avan yon jenn fi ak yon jenn gason te pran desizyon pou yo marye, yo t al chèche konn kot yon vrè pwofèt ye pou yo te ka gen apwobasyon Bondye. Kounye a, lèzòm tèlman pran Bondye.